Dèfwa m konn ale pou m tonbe, men Jezi vin sekore m. Dèfwa m konn ale pou mwen bite, pou m chavire pou Satan jete m. Jezi kanpe adwat, Jezi kanpe agoch. Salut, kòman w ye? M espere w anfòm. Jodi a, m pote yon ti videyo pou ou. Men, videyo sa a se repons yon kòmantè. M resevwa yon kòmantè yon zanmi ki di m konsa kòman li kapab anrejistre son sou FL Studio la. Sa vle di, lè w ap tape melodi an, li fin tape melodi a, li pa rete, sa vle di li pa wè melodi a, pa wè son an. Jodi a, nou pral aprann sa ansanm. Pa bliye si w dekouvri videyo sa kounye a avèk chanèl sa a, ou pa t ko konnen l, pa fè 2 bagay, abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an, kite yon like sou videyo sa pou kapab ankouraje m nan sa ke m ap fè a mwen menm. Pa bliye, lè w ban m love la, lè m wè w enterese, ou ban m plis fòs, plis kouraj pou m fè plis bagay toujou, pou m fè, pou m montre w plis bagay toujou. Pa bliye, nou pral pase a lekran, ann fè sa kounya. Videyo sa p ap twò long. Ann pase a lekran kounya. Ok, ok, kounya ou kapab wè nou pase a lekran. Si w pa wè m, ou pa bezwen enkyete w pou sa, e mwen menm k ap pale. Ok, kisa w ap gen pou fè premyeman? Nou pral chèche yon melodi, kòman m ta kab di, m pral eseye fè yon melodi. Mwen pa use yon VST pou m fè melodi, paske VST mwen yo, mwen pèdi tout nèt. Mwen bezwen pou m òdè yo, pou m achte yo ankò. So, pou le moman kounya, mwen pa ko gen yo. Men, m ap use FL Studio a free pou m kapab fè melodi pa m nan. M ap fè yon esèy, ann ale. M prale nan enstriman, yeah, m ale nan enstriman, so m pral chèche keyboard. M ka toujou chèche lòt sa m bezwen toujou, men m pral pran keyboard, keyboard, yeah. M pa vle gita, m pran keyboard. Apre m fin pran keyboard, m ap seleksyone, ok, ban m pran sa, yeah. Apre sa, mwen antre la nan channel rack, apre sa, mwen pran keyboard la, tout sa yo ou ka itilize yo tou. Mwen chwazi sa pou m eseye fè esèy pa m nan. Apre sa, mwen leve l, mwen mete l la. Yeah. Yeah, kounye a nou kapab wè keyboard mwen an vin parèt la. M kapab jwe l avè souri a. Yeah. Ok. Sa pa twò enpòtan pou mwen, m ret sou li, m ap minimize l. Yeah. Apre sa, men sa w ap gen pou fè next. W ap fè klik dwa. Klik dwa m di w, m pa di w klik goch. W ap fè klik dwa sou li. Yes. Lè w fin fè klik dwa, w ap pran premye opsyon l ba w la ki se piano roll. W ap klike sou piano roll la. Yeah, klek. Apre lè w fini, men sa w pral fè pou mwen. Yeah. Lè w fin klike sou piano roll, m bliye m pa t fè yon pattern pou m te ka mete e pou melodi a kapab chita. Yeah. Ban m al kreye yon pattern kounya. Ann ale la. Clap. Pattern 1, mwen mete l la. Sa vle di melodi m nan otomatikman ap vin chita la. Pou lè m pral kòmanse, pou m pa twò gen pwoblèm. Ann ale. Ban m tounen sou piano roll mwen. M ap tounen fè l menm jan ankò pou w kapab wè l. Piano roll. Ok. Li te gentan afiche, li pa monte paske m te minimize l la. M ap jwenn li la. M jwenn piano roll la la, la m ap eseye jwe klavye m nan. Yeah. Si toutfwa w pa wè kote w ap jwe klavye a, w ap ale la, w ap chèche. Yeah. W ap wè, w ap wè kote ki touch w ap peze nan klavye a. Yeah. Kounye a pou kòmanse, w ap klike sou ti bouton wouj sa. Kounye a l ap di w, l ap di w konsa pou chwazi youn nan opsyon sa yo. W ap pran everything. Everything. Yeah, ou klike sou everything, tak. Kounye a pou kòmanse fè anrejistreman pa w la, w ap byen dispoze w pou konnen kijan ou pral fè melodi w la, mete men w sou klavye w. Pou kòmanse anrejistreman an, w ap annik apiye sou bouton espas la. W ap tande l ap fè tèk, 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 tèk. Apre, m pa raple m apre konbyen tèk, tèk, tèk l ap fè epi w ap kòmanse ka fè anrejistreman lan. Men, tyen aske li fini fè tèk, tèk, tèk. Apre sa, w ap kòmanse ka touche klavye a epi son lan ap anrejistre otomatikman. Ann eseye avèk sa m di w la. Ann ale. 1, 2, 3, 4. M ap kòmanse, m ap peze klavye, m ap apiye sou klavye m nan mwen menm. Klèp. Ok, ya. M konnen ou ka toujou fè yon ti erè pandan se tan w ap anrejistre son an. Paske men w gen dwa pa tonbe aplon sou touch la. Men kisa w pral fè pou w korije ti erè sa. W ap wè menm mwen menm tou m fè yon ti erè nan sa m ap fè. Ann ale. M pral moutre w kòman pou korije. Si w wè yo pa tonbe aplon, men kòman pou korije yo, pou senkwonize yo, pou yo kapab tonbe aplon. Ann ale. Yeah. Ok. Sa yo deja mal pati, mwen siprime yo, m fè klik dwa sou yo, m siprime yo. Ann ale. Ok, m fè Ctrl A pou m kapab avanse melodi m nan nan kòmansman. Yeah. Apre sa, mwen deseleksyone yo pou m kapab tande. Si w ap byen gade, w ap wè, ok, n ale. W ap wè gen ladan yo ki mal chita, e se konsa w pral aranje tout nèt. Yes. Ok. Se konsa w ap ka ranje yo pou mete yo chita byen, byen senkwonize. W ap annik avanse, yes. W ap annik avanse yo konsa, pou yo kapab byen chita. Wè. Yeah, ok. Pou m pa fè videyo a twò long, m pa fè twò bagay. Se konsa w ap aranje tout. Lè w fin fè l, epi ou menm, w ap tounen klike. Lè w fin fè anrejistreman, fò w klike sou ti bouton wouj sa tou pou lè w pral tande l pou pa retounen fè anrejistreman ankò. Fin deseleksyone l. Lè li te seleksyone l, ou t ap fè l, apre ou deseleksyone l. W ap wè l parèt wouj, epi lè l parèt konsa, li nòmal. Apre sa, men sa w pral fè. Ou pral wè melodi m nan otomatikman, li pral parèt kote m te di w m te mete patèn 1 an. Sa e melodi m nan ki vin parèt la. Apre sa, pa gen anyen ki difisil ankò. So, m panse kounya, zanmi ki te di m sa. So, m panse ke ou satisfè. Si gen lòt bagay tou, ou ti jan pa konprann li, di m li epi m ap pote l pou nou nan lòt videyo. N ap wè byento ankò sou menm chanèl sa.